Kounye a w sou konprann bagay yo, al pran yon moun nan bagay fè, talè menm pèdi timoun, talè menm sesi. E yo di m, e m kòmanse pè. Paske m kòmanse pè, paske m tande gen anpil lougawou anbòch la la. Ou konprann sa m vle di w la? Kounye a w ap di cheri, pa enkyete w, papa bebe ap la pou ou. W ap di lè l ap, lè w di l ap la, kòmsi nan ki sans? W ap di, Nika, apati de jodi a m ap fè w konn sa. M pa t la, kounye a m la. Kounye a men manman ap fè yon bri. Y ap di, oh gade bebe vole l, ata li l kontan. Kounye a epi apre sa. Mwen k ap di sa? Wi, w ap di bebe vole l, ata li. Kounye a epi e lè a w ap di konsa. E lè a w ap di konsa. Nika, ou konnen m pa ka annik fè bagay yon sèl kou pran rad mwen, lè m ap fè sa rad pa sou. W ap di non, pa enkyete w. Pa enkyete w, m pa yon moun ki fin mechan twòp tou. Ou konprann, fò bay papa ti tan l tou. Nou chak gen tan nou. Ok? Epi men manman w fè yon ti gade l. Li fon ti epi w ap di, bon lòt bagay m pale avè w tou wi, sa enpòtan men pita pou m pale. Epi manman w ap di, hum, bon bagay m pale avè w tou, w ap di, sa w gen yo wi, m konn je sa yo wi, m abitye ak je sa yo. M ap di, m al m al fè pasaj pou li. Pasaj oblije. Kiyès ki pral fè pasaj la? Ann ale. Jeff Makeup. Ann ale, ann ale, ann ale. W ale. Pandan w ale epi e lè sa yo Denica wè konsa Denica wè konsa Denica pral fè yon vizyon Denica Denica ou pral fè vizyon avè sa. Li te di w la nan papòt lan nan li te di m nan. Ap di ok depi avan yè depi avan yè ou di depi avan yè m pa konprann Youri. Youri gaye nan men m Youri kraze nan men m. Ok. Bouboun grimèl la genlè pi bouboun. Tande kounya epi menm moman an tou. Pòt la pral frape. Lè pòt la frape, epi ou tande l ap di w, e manzè. Di ok. W al ouvri pou li. Pa bliye pou m fè yon sèn avè w avan sa, e Gorino pral rele w l ap di w jere, tcheke marenn, parenn, bagay sa yo pou maryaj la. Ann ale, ann ale, ann ale. La, se yon bagay la li ye, w ap di ok. W ap di, cheri, ban m di w yon bagay. Ou konnen, Tande. Ou gen tout rezon w bebe. W ap di, hum, fò w di m nan kisa nou pale de plizyè bagay. W ap di, cheri, se ou menm ki merite lanmou m bebe. Se ou menm ki merite atansyon avèk timoun paske ou konnen gon timoun. Ou gen rezon vre. Bebe, padone m paske ou konnen kèk jou m kite w dòmi la pou kò w. Mwen pa gen pwoblèm. Lè fini, al pran, m gen ide pran yon moun met la, al pran yon moun met la. M pa konn kiyès moun nan ye. Nou pa ka fè moun konfyans. W ap di an, kounye a w sou pale, pa vre? Maten. I'm so sorry for you, mommy. Sa montre w kòmsi nan yon sans, kouzen an vle ba w verite, ou pral vle kòmsi nan yon sans pou w rele Denica, pou di Denica tout bagay. Kounye a l ap vin rayi kouzen an? Non, li p ap rayi kouzen an, li p ap gentan di l. Kounye a, sèl nou pral fè la kounye a, sèl nou pral fè la kounye a se Youri. Men non, men di wi. Konsa. Wi. Li fon te. Mesye, wi bòs. Vin monte. Manje plis de bati. Vin monte kamera. Li gentan ranje yo deja wi. Retire pepe kaka. Moun isit yo pa ka fè anyen avè nou. Kamera nan mouda w. Wi. Vava ban mwen ti bagay m bwè non. Wap manje manje m nan kwa non. Bon m te gen yon lòt ap di chen. Se ta m zanman menm. Vin retire ti tab sa pou mwen. Clifford, met kamera la, vin ede m frè m. Wap chanje nèg tou wi. Talè wi, e bagay sa wi. Retire ti tab la. la si m ba li dlo. Dlo a pou E pou bagay ou kòmante, wi la fò mete yon bagay pou kòmante. Yo, yo. Yo. Mezanmi vin non, chita non. Foulay. Keto nan lari kòman. Ok, nou mèt kanpe la, nou mèt kanpe la. Machin nan? Sa pa pran la non fini. Li fè chanèl YouTube ou mache plis m santi sa. E men sa m bezwen nan men w la. Antre w antre. Chet ou pa antre ou pa vin a menm rad la pwoblèm sa gen la. E sa m te di wi. Ok w ap chita. Kounya la sa m ap bezwen nan men w la men kisa m pral bezwen nan men w. E yo pa montre kote w ap benyen non. Yon sèvèt prete m sè mwen. Di la madanm prete m sèvèt li konn prete m nan pa la. W ap antre avè sèvèt la la. W ap tande? An nou antre la. Ou apiye la. Mwen abiye la bagay sa yo fon ti poze kounya la wap pale wap di ah mesye wè lavi fè lavi Jeff wi men men wi bòs men wi bòs ou wè sèn sa ou pral fè a non sèn sa pral antre ant mwen avè sè nou avèk E m pral fè yon sèn ansanm avè towo a. Sèn sa sèlman n ap fè l 10 minit. Ou konprann? W ap vini la, e la m pral mete vizyon. M pral fè w fè vizyon kote lè m konn ap pale avè w, bagay sa yo. Nou pral fè, nou pral montre, ou menm w ap tande byen pou n fè yon sèl lage a sèn. W ap sot la a sèvèt la. Pandan w sot la, w ap vin la, w abiye la konsa. Mwen di mesye, m fè anpil erè vre. Jeff gen rezon. Bondye, si Jeff pa ta padone m, Jeff ap gen rezon. Paske, m fè anpil bagay ki pa bon vre. Misye gen rezon, li gen rezon vre. Li gen rezon, ou konprann sa m toujou jwe a. Misye gen rezon vre. Denika, misye vin lakay mwen l ap di m frè, mete l deyò. M fè Denika mete l deyò. Jeff e frè m vre, frè m. Gade m pat konn sa non. Pou Jeff voye al chache enfòmasyon. Si tifi a son bon moun, si son si m te ki wè, wè, si m te mete tèt ansanm ak Jeff, m tap gentan konnen tifi a yon move moun wi. Monchè, vin kote m la non fò m pale avèw. Nou gen anpil bagay pou nou pale. E, kijan? M tap di. Map sou misye, paske ou konnen misye ap ri la. Map di, kouzen, monchè fò m di w sa. Ou gen anpil bagay w ap kache nou. Ou gen anpil bagay w ap kache nou wi. Pa gen pwoblèm avè w, ou granmoun men. M gen dwa chwazi toujou esplike w tout bagay k ap pase m oubyen tout sa m gen. Mwen menm m chwazi pèsonèlman, m pa gen pwoblèm sa. Kouzen monchè, m pa gen anyen m kache w. Kouzen, m pa konn sa. M pa gen anyen m kache w. Kouzen, ki rezon ki fè w ap plede ba w deyò konsa? Monchè kouzen, m ap mete w alèz. Sonje avan m t ap pale w de bagay travay ki te ka m pa pral kache w fanmi m ye. Si m di w m pa ka pale, ou pa di sa, ou pa kote w pran la. Kouzen, sonje m t ap pale w de tèt w ap grate w bagay. Sonje m t ap pale w de yon ti fanm yo di ki ansent lan pa li de timoun, w ap di kounya w ap pale. Se lakay li dòmi. W ap di, wi kouzen men e pa toutan. Gen de lè tou, m ale nan bagay travay pou m ta ka nan Ki fanm sa kouzen ka sa? Monchè kouzen, se pa yon fanm ou konnen kouzen. Se yon fanm kouzen, w ap di, kouzen. Yo pran esui nan kay, si yo pran pa mwen, yo pran lòt lan. Gade m, gade m. Ok, baz, mwen bezwen ki vin rechita. Vini antre? Non, tankou kote w soti a non. Wi, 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 wi. M te gen misye chita la, non. M pa ka gen de fwa m ale. Action. Shit. Bondye, Bondye, m pa ka Sendomeng pou m lage pou kò m konsa. Pale nan kè Jeff, pale nan kè Jeff pou Jeff ka retounen vin pale avè m, pou Jeff ka retounen pou vin pran m, pou Jeff ka retounen pou vin ban m, pou kontinye ban m konsèy sa yo. Men si misye pa t la, m te ka echwe men. M te ka plis echwe. Pwoblèm Denica. Pwoblèm Deila. Pwoblèm parese pou travay. Tout sa yo se gwo pwoblèm yo ye. Bondye, pale nan kè misye. Pèsonn pa ka viv si pa gon moun k ap voye je sou ou. E m regrèt enfiniman m te konn pale ak misye mal. M regrèt enfiniman m kòmsi m te rive nan deside bagay a misye menm. Si jodi a konsyans mwen k ap repwoche m, se paske misye se yon bon moun. Paske si misye pa t yon bon moun, gen koneksyon ant mwen avè l ki pa t ap ka fèt. E Bondye, si jamè m te konn sa pou m di ankò, m t ap pale plis. Chè vizyon yo monchè. Kounye a e vizyon, kounye a w pa fè vizyon yo la. Chèn nan gon pwoblèm non. Hein? Ou va ale fè yon chèn sa. Non m ap di. Jeff. Wi. W ap fè konsa. Oh, wi, ou te pale m Jeff. W ap, w ap, sa vle di, ou fè ou byen yon ti vizyon pase. De bagay Denica, bip. Ou konprann sa m vle di w la? Ok. W ap di Jeff, w ap pale m lontan wi, w ap pale m lontan. Depi sou Denica, souke tèt ou. Bip, ou fè yon lòt. Wi, ou te gentan santi sa pral rive. Ou te pale m pou dey la. Ok, suivan de vizyon. Ok, e kòmsi m te ka ap di w vizyon se yon kesyon epi m reponn aprè. Epi apre yon tan, w ap di, nou te konn ap byen viv la. Ou vin ap fè vizyon jan m te ye. Èske w konprann tout bagay sa? Ok. Bon. Bon, record. Record, record. Action. kouzin madanm ou. Tande, w gon bèl ti kouzin madanm ou. Non, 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 non! Se pa fanm sa, e pa li menm. Li ansent vre wi, men e pa li menm. W ap di, ah, ok. E pa li. W ap di, non, non. M ap pale de Denica, sa k te la. W ap di, wi. W ap di, li ansent vre, men madanm mwen di m dènyèman w te lakay li. Non, e pa non sa. E pa li menm. Se yon lòt. W ap di, ok, kouzin. W ap di, non, e pa li menm. Men madanm ou di m kouzen se depi lè li pa nan kay la ankò, li chanje bagay. W ap di, non, non, monchè, sa pa gen anyen pou l wè ansanm avè Denica, bagay sa yo. E pa li menm. Non, sa k fè madanm mwen di w sa, m chanje a, se paske w konnen Denica, Denica, li te nan kay la, ou vin ap bay, ou konprann? Denica te nan kay la, nan moman m pa t gen anyen m t ap fè tou kouzen. Ou konprann sa m vle di w la? Epi menm moman an tou, lè fini, imajine w kouzen, si m t ap dòmi deyò kouzen, se nan moman kouzin nan te avè l la, m t ap kite l pou kò l kouzen. Ou konprann? Kounye a menm moman w ap di, bon, bon lòt bagay m pale avè l tou, an palan de tifi sa, Denica, e, manzè ansent, pou kiyès li ansent? Ou pa konnen? W ap di, oh! Manzè ansent pou yon patnè m. Misye zanmi m wi, misye rete Santiago. Ah, misye zanmi w? Wi, yon patnè rele Papi G wi, li ansent. L di, oh, monchè. Kounye a l di, monchè m ap di w sa, e kouzen m ou ye, bagay sa yo pa bagay ki gade m ki gade w tou, ou konprann. Men manzè pa ansent vre non. L di, oh, kouzen, kòman kouzen pale avè m? L di, ah, m santi m yon moun, tankou lè m t al lòtbò a kouzin madanm ou t ap pale de ansent lan. Li di, oh, pa pale de bagay konsa. M santi manzè, m pa kwè nan ansent manzè a tou. Tout tan l t ap di, tan madanm ou ap di l gen de li ansent lan. Konprann sa m vle di w la? Men m pa kwè manzè pa moute a. W ap di, brèf, monchè kite. Kounye a menm moman w ap vini di, monchè, oh, kouzen m p ap rete. M p ap rete kouzen. Gade mesye, gade, gade, gade mesye, m bliye bagay sa wi. W ap di, ou ka jere yon bagay la kouzen, w ap di, kouzen kite m kouri al jere yon bagay, kite m kouri al jere yon bagay. Tande kouzen, m p ap rete. Ou lage. Sèlman sa. Ou tande tout bagay. Lè misye ale, w ap di. Lè misye ale, w ap di, nou fè pòt la kouzen. W ap di, sa se yon imilitès. Wi, misye ap bon sou ou kanmenm wi. A pati de, ap bon sou ou. Ou vle gen yon jan li ye. W ap di sa se yon premye tès. Wi, ou pa fatige, m ap bon sou ou. M ale mesye. Mikwo. Mesye chita mesye. Chita mesye, chita mesye, chita mesye. Pran kamera w. Pran kamera w big boss. M t ap met tèt mwen a Jeff. M al mete l deyò. Shit. Apre sa, ou fè yon bon ti pale la. Ou konn sa m vle di w la. Ou di, ou chita. Ou chita, chita ou chita e ti vizyon ap fè. Ti vizyon ap fè. Ou konn kijan m vle w fè vizyon yo, men kòman. Ou fin fè yon premye vizyon, pandan ou fin fè vizyon, w ap di, Jeff w ap pale m Jeff. Depi nan Denica, tèt mwen di. L ap montre w lè m ap ba w konsèy de Denica ba floup, sa fini. Aprè ou pral bay ankò, w ap di, te la ankò, ou te pale m. Jeff ou toujou la, Jeff ou toujou la wi Jeff ou toujou la wi. Se tankou Jeff m pa konprann Jeff. Jeff genlè gon bagay nan tèt li depi bagay la pral pase l toujou la wi. Mwen di mwen menm bagay ki rele fanm nan nan panyòl la m pa nan sa ankò. Jeff e pou Bondye Jeff e pou Bondye fè w rekonsilye avè m Jeff pou wè ki vi nou pral mennen Jeff. Pou Bondye fè w rekonsilye avè m pou wè ki vi pou wè ki vi nou pral mennen Jeff. Pou wè ki vi nou pral mennen Jeff. E ou wè lè sa, lè sa, m ap bliye tout bagay. Yo te mèt te di nou plase. E pou m nan achte flè pot pou ou Jeff. Èske w wè sa m vle di w? Yo mèt di sa yo vle. Lè a mwen menm Jeff, Bondye, bon, e pou Bondye bay ban m chans pou Jeff rekonsilye avè m, pou Jeff wè kòman m pral sèvi avè l. Pou Jeff wè kòman m pral, e pou m sèvi avè Jeff tankou frè ki sot anndan vant manman m. Aprè ou fin fè tout sa yo, ou konprann? Epi menm moman an tou, e blan ap vin parèt. Kounye a pandan blan parèt, m ap di, frè m, m pran anpil jou wi, m pa t la, m te igwe oubyen m te yon kote, m pa t la. Sèlman frè m, m ap di w sa klè. E kay la, kay la pa kay manman m ak papa m li, e pa kay manman m ak papa w li. Responsab mwen responsab kay la. Fò m peye kay la, fò m bagay. Kounye a menm moman an tou, kò w ap di m, monchè, blan, eskize m, monchè, e fò m mande w padon, paske m te konn pale mal avè w, paske m konvèti kounye a. M sa pale w, ou konprann, w ap tande m sa m di, paske m konvèti kounye a, se moman pou m mande tout moun padon pou sa m te konn fè yo. W ap di frè, e pa Jezi, e pa levanjil m pran nan men w la, e kòb kay la pou m ap di non. Frè m pa pati gwo pou kòb kay la, pa sa ki enpòtan. Gen bagay ki pi enpòtan ke lajan an ki se lanmou. W ap di frè m, enben oke. E kòb kay la mwen menm bezwen pou m bay mèt kay la. Kounye a w ap di misye monchè frè m, kòb kay ou la. W ap di a oke, se sa. Ou genlè konvèti vre. Paske m konnen depi w gen kòb nan men w, si kòb sa te la, jan m konnen w t ap gentan an gran sou mwen la. W ap di anben wi, an gran se pase frè m. An gran se pase. Tout an gran se pase. Pa gen an gran ankò frè pa m. Tande? An gran se pase li. An gran pase. Sèlman frè m, m konvèti, w ap di misye m byen kontan pou ou, men ban m kòb la non. W ap di misye kite m pale avè w. Frè m, Bondye gen pou tounen tande frè m. Mwen m ap di misye m konn sa, frè m ban m kòb la. Kounye a w ap di misye, monchè konbyen kòb m gen m ba w? Misye ap di baz, e 8 mwa li ye, pa bliye ou gentan nan nenpòt 14 nan lòt mwa a la. Kounye a w ap di misye bon, frè m, nou pa pral fè diskisyon kont nou. E pa gen m pa gen kòb la non. M sere kòb la lontan pou ou pou nou pa pale paske legliz lan di m pa dwe nan fè kont a moun. Men sa k pase m swete w konprann mwen. Se sèlman 6000 peso m gen la. M gen sèlman 6000 peso la, ou konnen. Fò m gen ti kòb nan men m pou m fonksyone, pou m fè. W ap di m, monchè frè m, m tande w, m konprann ou, m pa gen pwoblèm avè sa w ap di a, m pa gen pwoblèm avè l. Sèlman frè m, anvan m ale fò w ban m yon delè pou m vin dèyè 2000 peso a, bay l ban mwen. W ap di m se frè m, men pa gen pwoblèm. Ban m semèn sa a, m pa vle nan ba w manti e moun legliz mwen ye, moun legliz pa nan bay manti. Te lendi, dimanch aprè legliz, m vin la. M ap pale avè w, m ap di w jou m ap ba w la. W ap di m se ok, pa gen pwoblèm. Pandan misye ap vire, w ap di, frè m, ou gen yon lòt bagay pou m di w ankò. Tanpri frè m, fè ti pale a Jeff. Fè misye konnen ke kòk letan t te la yè a, e pa li k la jodi. M fè misye anpil bagay ki mal. Men, fè ti pale a misye mwen, tande frè m, se sa m ap di w. W ap di m, ok, pa gen pwoblèm frè m. M ale. Ou konprann? Sa vle di ou konnen ou pral di m, yo, misye chanje, misye bon jan chanje a. Ou konprann? Kòk, ou gen 10 minit nan men w la wi, tout bagay nan.